dòmi? Nou dòmi, se pa dèyè kou a, m pa konn yon bagay ki rele dèyè kou a, e la nou tann lè moun yo fin antre, nou te dòmi yè swa. Paske bagay la vrèman di pou nou men. Sa vle di yè nan lari nou dòmi? Wi, nan lari nou dòmi. Lè w ap imajine, gen de bagay ou tande w ap poze tèt ou kesyon, èske se sa w tande vre? Nou sonje, nan NBS, Bon Samariten, te gen yon koup. Alò, yon fi, yon gason, e yo te gen yon timoun ansanm avèk yo. Moun sa yo te pran wout la pou yo te ale Etazini. Destinasyon yo se te Etazini. Yo arive depòte yo. Ebyen, se sou kont NBS yo te vini ye. Se NBS ki fè yo retounen nan peyi Brezil. M pral ba w tout detay yo. Jodi a la, lè m pran nouvèl moun sa yo, m sezi, m tranble, m fremi. Hum! Lè pa egzanp yo di w Ayisyen gen lòt non an, se pa manti. N ap vini ansanm avèk detay la pou ou talè konsa. Epi ankò mezanmi nou pral pale de Palacios Palacios ki lave men l nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la tankou Pilat. N ap vini ansanm avèk detay la pou ou talè konsa. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou ankò mezanmi se konsènan Zuzu an ki se Natacha Bourdeau. Nòmalman nou konnen Natacha se yon fanm ki vrèman vanyan li ye, nou te konn sa. Ebyen jounen jodi an Natacha pran nan pwovokasyon. Hay! Ou wè sa m pral pale a la? M espere ke ou rete pou kapab tande egzakteman kisa m pral di de Natacha. Li vrèman enpòtan pou tande l paske se sur ke ou se yon fanatik malad de Natacha, de Zuzu Natacha. Jodi a la sa ki rive a ou sipoze tande l e ou sipoze di kisa w panse nan sa m pral di a. N ap vini ansanm avèk detay yo pou ou talè konsa. Mezanmi si m ta pran egzakteman tout sa m pral pale nan videyo sa, mwen pa t ap fini. Pour cela, m ap di w bonjour ou bonsoir. Sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa, m pa konnen. Men la seule chose, ou kapab abone ansanm avèk nou. Lè w fin abone, te m di ou toujou sonje pou peze ti klòch la paske se konsa notifikasyon nou yo ap monte sou telefòn ou a chak fwa nou mete yon videyo. Mezanmi pou nou kontinye ansanm avèk videyo an, nou ap pale de koup sa mezanmi. M ap gade valè depans ke NBS fè pou moun sa yo, jounen jodi an, yo fè konnen ke NBS pa t travay pou sa. Ou konnen m ta swete Mackenson pa janm fè bak. E kèlkeswa moun ki ansanm avèk li, Tiwa, e kèlkeswa staff la, kòmsi kèlkeswa moun nan staff la pa fè bak. Paske anpil dèfwa ou jwenn sa nan men Ayisyen. Te mèt te fin retire Ayisyen an sou fèy fig. Yon bon jou, li ka vin di w konsa, ou te konnen m, kisa w te fè pou mwen? Sa w te regle pou mwen? O, fòk nou chanje mantalite Ayisyen. Li pa bon konsa. Moun sa yo kriye avèk ti pitit la nan men yo, yo pa ka manje. Yo di konsa yo pa gen pèsòn. NBS lwe kay mete yo. NBS peye moun fè manje pou yo. NBS mete kòb la a dispozisyon yo pou yo kapab manje. NBS voye chèche rezidans yo nan Brezil. Paske yo te kite tout pyès yo, paske yo te konnen yo ta pral nan peyi beni. Èske w wè? Yo te konnen yo ta pral nan peyi kote lèt ak myèl ap koule. NBS peye, m pa konnen DHL pou pote bagay yo vini. NBS fè dis, li fè dat. Menm kòb tikè NBS ba yo. Jounen jodi an, se sa nou remèt li, nou di l konsa ke l pa t fè travay li, nou di l konsa ke l pa t fè anyen pou nou, nou bliye lè nou t ap kriye bay moun yo, bay dyaspora yo, mezanmi, oh nou mechan. Nou mechan. Nou bliye lè nou t ap di konsa ke se nou kontan sa NBS fè pou nou kounye a la nou pral retounen nan peyi Brezil. Ah nou bliye tout bagay sa yo. Nou gentan bliye vit. Antouka pèp ayisyen, m sezi bagay sa. Wè, m sezi l. Antouka, ban m kite w gade pandan yo t ap plenyen pandan yon minit. Lè pa egzanp NBS li menm li ta pral pran responsabilite yo. Pou l te fè paspò pou yo, pou l te fè kat idantite pou yo, pou l te peye manje pou yo chak jou, pou l te peye kay ba yo dòmi pandan 3 mwa, pou l te fè tout bagay pou yo. Ann gade ansanm kòman Ayisyen pa bon. E sa p ap fè NBS fè bak, paske se yon chwazi. Paske lè w chwazi, monchè, yo te di, kèlkeswa sa yo di sou do w la, ou p ap fè bak. Ann gade ansanm. Nou te dòmi. Nou dòmi, se pa dèyè kou a, m pa konn yon bagay ki rele dèyè kou a, e la nou tann lè moun yo fin antre, nou te dòmi yè swa. Paske bagay la vrèman di pou nou, men. Sa vle di yè nan lari nou dòmi? Wi, nan lari nou dòmi. Poze nou kote nou dòmi. Waww! Men m pa t janm panse jodi a se mwen. M te m konnen yon jou m te ka nan NBS wi, m te ka la isi prezan. M te gen dwa vin wè manman m epi tou m tou vin la vin rive pou nou pale avè w, pale a mesye yo. Paske se yon pwogram mwen renmen anpil men m pa t janm panse se lavi a t ap voye m jete konsa. Nou pa t konnen si se konsa nou t ap vini pou nou ta vin nan NBS, pou nou se èd pou nou ta mande NBS. Ò se nou menm nou konn ap patisipe nan don yo, nou konn ap patisipe nan ede moun. Ou konnen sa k fè m yon jan vrèman tris nan sans se paske lavi sa p ap di w, yon moun k ap bat kò l sou moun lavi sa p ap di w, menm moun yo ki konn ap ede, ou di ou di ou te ede nou te ede nan kay pa nan grenn nan. Wi, move tan, move tan ti granmoun sodo a, e fanm dam ki rele pale fransè mawon an. Mezanmi depi yon bagay ki ap fèt nou toujou la lè n pa gen pou n ede nou pataje. Wi, lè n pa gen pou n ede nou pataje, lè n ka ede nou ede. Paske w konnen bagay yo, bagay yo pa fasil pou nou men sa k te nan tèt nou nou di omwen si nou te. Nan konsa fanmi nou pa ka ede fanmi e sèlman ti kòb w ap fè pou peye kay. Fè paspò, sa vle di sa pou n ta bay la fò n ta jwenn èd pou nou jwenn yon kote pou nou rete oubyen pou n te ka refè paspò yo, pou nou refè paspò yo, si n refè paspò yo nou ka tounen, pa vre? Wi, si n te fè l nou te ka tounen. Paske m pa kapab, sèl yè jodi a m gentan santi m pa ka sipòte ankò. Nou gen rezilyans, nou te ka tounen men nou pa bay. Nou konnen kote NBS ye. An nou gade pou nou wè. Yon moun m konnen gen bon NBS, mete cash app avèk zelle pou nou. Mete cash slash zelle 954 329 50 69. Wi mezanmi se konsa moun yo soti pou dechire Mackenson sou entènèt la avèk pawòl sa. Yo vle demoralize NBS sou entènèt la ansanm avèk pawòl sa. Non, sa se mechanste. Moun yo, fòk yo repanse. Fòk yo pa bouche tou yon lòt. Lè w fè sa, ou bouche tou yon lòt. Non, l pa bon. Alfredo Izaguile ki se avoka Palacios Palacios. Ebyen, li fè konnen ke Palacios plede non koupab nan istwa prezidan Jovenel Moïse la. Hum. Sa li menm gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, yo di konsa, men pou gwoup mèsenè sa a rantre an Ayiti pou yo vin touye yon prezidan konsa, epi li kanpe li di konsa ke men li pa konsène nan lanmò prezidan, malgre ke li te rantre an Ayiti pou yon misyon, yon misyon kote li te konnen yo ta pral arete prezidan Jovenel Moïse. Men, lè pa egzanp li te rive andedan chanm nan, li te jwenn prezidan Jovenel Moïse te deja mouri. Donk, li fè konnen se yon gwoup ayisyen, ok, ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab touye prezidan an. Alò, se sa k fè li plede non koupab, li di konsa li pa konnen anyen de lanmò ansyen chèf leta ayisyen an. Sa li menm se pi gwo pwoblèm nou te kapab genyen nan peyi Dayiti. Tout Ayisyen konnen se mèsenè ki rantre yo touye prezidan Jovenel Moïse, pandansetan yo menm mèsenè sa yo, yo fè konnen yo pa konnen anyen de lanmò a. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse te gen anpil moun ki te rayi l sou pouvwa, yo pa t renmen l, yo te di Si li pa ale sou pouvwa lap mouri yo gon chante pou sa wi. Lè map tande chante sa m di ah m di ou wè gen kèk peyi franchman tout gwoup moun sa yo te kapab nan pwoblèm paske nou te deja chante pou prezidan an deja èske w wè. Donk nou menm ayisyen jiska mentnan nap pale ansanm avèk nou la nap rantre tèt nou nan twou pi mal pi mal toujou mezanmi. Donk E Lucmane Delille ki se ansyen minis jistis la, li fè yon gwo deklarasyon. Hum! E avan nou te tande PM Jouthe ki t ap fè yon deklarasyon mezanmi se tèt chaje de afè Jenèf, kounye a la kiyès ki manman Jenèf, kiyès ki papa Jenèf, kiyès ki grann li, kiyès ki kouzen l, kiyès ki tonton l nou pa konnen. Èske w wè? Bagay yo anpil nan la Repiblik. E nou konnen kisa Jenèf li menm li reprezante nan peyi Dayiti. Nou konnen sa. Malgre ke Babekyou li menm ki se yon ansyen polisye, se li menm ki an tèt li. Nou konnen moun sa yo se 2 gwo zam yo kenbe. Nou konnen Babekyou li menm ki te toujou ap mennen yon batay, ki te di konsa ke l ap fè revolisyon. E lè pa egzanp ou gade, ou pa wè kote revolisyon pase. Gen anpil Ayisyen ki te gentan kwè nan Babekyou, se bak yo fè. Paske yo pa konprann jwèt Babekyou ap jwe a. Donk jounen jodi an la, nou wè Lucmane Delille li menm m pral fè nou tande li. Èske w wè sa m di w la? De yon ti bout videyo kote li ap pale, kote li ap fè deklarasyon pa l li menm, kote l ap pale ansanm avèk Joseph Jouthe. Antouka, mezanmi, bagay yo on ti jan konplike nan la Repiblik, men Joseph Jouthe li menm, deklarasyon l fè, li lonmen non prezidan Jovenel Moïse la, m pa wè l gen plas li ditou paske prezidan li menm, li gentan mouri. Fòk ou respekte memwa prezidan an, paske sitou jan l mouri a, li sibi de ensekirite ki te la, ki te nan peyi a, li sibi l. E l vrèman pase mal. Donk jounen jodi an la, si tout fwa w ap fè yon revelasyon, fòk ou konnen kijan w ap fè revelasyon sila pou se pa tèt ou ou menm w ap lave, èske w wè sa m di w la, pou w ap pwòpte, epi pou w ap fouye yon lòt nan twou, Antouka sa li menm li pa bon. An nou tande Lucmane Delille ki t ap fè yon ti pale ansanm avèk popilasyon an, li se te ansyen minis jistis nan peyi Dayiti sou prezidan Jovenel Moïse, epi aprè sa mwen pral ba w enfòmasyon de Chachou Creative ki antre nan Sendomeng E aktyèlman la map pale ansanm avèk ou la, li Sendomeng, alò li vin regle kèk koze! Nou pral fè yon ti pale avèw de sa, men tande avan Lucmane Delille. Ann tande ansanm. Mentenan, Premye Minis Joseph Jouthe, lè w mande li ki rezon k fè yo te voye m ale revoke m, li pale ke m te komèt des actions dégradantes et déshonorantes. Lè nou mande l sa l antann pa sa, èske se dwòg, èske se vyole timoun, èske se kidnapin, li di l p ap reponn. Affaire d'État. E li di affaire d'État. Se malere ke, antanke òm deta, gen de bagay m poko janm di lan okenn medya, kòm m te di la, lan preyanbil lan, se nou k ap gen primè la. Men m ap oblije di l paske Ansyen PM Jouthe soti pou li eseye atake onè m e diyite m. Men m vle Jouthe konprann, Lucmane lan e prenon m, Delille non fanmi. S on non. S on non fanmi, papa m se te yon nonm d'honneur et de dignité, kote m sot Mowon l ka enfòme. M wè misye vle atake pèsonalite m. Men verite a. PM Jouthe envite m dantre lan gang lè nèg yo t ap fòme Jenèf. A note Jenèf pa fòme lè m la. Se pandan m tonbe a. Si l demanti m, m ap pibliye konvèsasyon moun li voye kote m nan, konvèsasyon m te gen avè l, e m ap bay dat la, e m ap bay non. Men m p ap di ki pèsonalite, m ap tann li reponn pou l demanti m. Lè l di m sa, m refize kategorikman. Depi lè sa a, Jouthe pa padone m. Donk, èske misye te fè l de konsa prezidan? Petèt! Petèt vrè. Paske prezidan pa kesyone m sou sa. Paske m p ap sal memwa prezidan, li pa janm kesyone m sou sa. Kisa w di prezidan te fè a mesye a? Misye te fè a prezidan? M di, èske l te fè l de konsè a prezidan oubyen l te fè l de pwòp chèf li? Sa vle di voye emisè la? Voye emisè la? Sètènman. Èske l te fè l de konsè a prezidan? M pa ka reponn ou. Paske mwen m p ap di de bagay ki pa sa. Donk, mentnan. Poukisa ou ensinye ke l te ka fè l avèk prezidan, pa egzanp? Non, m pa ensinye. M di w èske, se yon kesyon m poze. Mwen te gentan pa poze kesyon an ditou. Èske, a sa l pa met pawòl nan bouch mwen. M mande èske li te fè l de konsè a prezidan an, oubyen l pran l sou pwòp chèf li, m pa konnen. Sa ki sèten, sè ke depi lè sa a, Jouthe pa padone m paske m pa vle antre lan gang lan. Men l te di l. Li pale a bandi yo maten, midi e swa. Pa gen moun pou l anpeche l pale avè yo paske telefòn li pou li pale a moun li vle. Li pa konn ki moun y ap rele bandi, okontrè se vòlè yo ye, yo sensè, yo rekonèt se vòlè yo ye. Antanke pè de fami, li pa genyen pou l kraze pèsòn, chak Ayisyen l pèdi, s on fòs de travay li pèdi. Aksyon degradant e dezonant li di a, m ap toujou fè l, kèlkeswa pouvwa m patisipe, moun pa bezwen kole sou mwen pou vin mande m lajan, m vin fè kowipsyon pou, m vin nan dwòg, kidnapin e avèk vòlè tè moun, vòlè kay moun. E m peze mo a, e mwen di l, si m te bezwen lajan gran menm jan tout nèg m t ap monte anwo, m pa t ap li Kafou. M konn sa k bon tou. Dakò? Mwen t la, mwen t lan zòn mwen, m tande PM Jouthe pale. Talè w sot di Jouthe, ou ta ka milyonè menm jan ak Jouthe. Men Jouthe milyonè. Èske ou ka eksplike nou? Ah, men misye milyonè nan move kondisyon, misye vòlè lajan leta, misye. Bon, o non ki de l ap negosye ak gang, l ap pale avè yo. Non, tande, ann rete sou milyonè. Non, men paske mwen se nouvèl yo, m bezwen men enfòmasyon yo. Si misye milyonè nan vòlè, nan kidnaping. Nan kisa pou l milyonè a? Gen kòb lan leta pou milyonè si w pa nan vòlè, kouman w pral fè milyonè? Non, men misye pa t ap travay avan sa? Avan li. Ah, fè espò monchè, w ka gen mwayen pou ou pa ka milyonè. Assad la gen studio a, l ka gen mwayen pou l viv. Men kouman w fè konn misye milyonè? Ah, fè espò monchè. M ap tann lè l reponn, epi ba yo ap vini. W ap bay prèv ke misye milyonè. Se avoka, men avoka pa janm met tout. Men misye toujou di li menm se yon aristokrat riral li ye wi. Avoka Li se yon enjenyè sivil k ap travay, sa misye di. Tout enjenyè sivil. Se sa k fè l te osi frekan. Tout enjenyè sivil, li pa frekan. Tanperaman kapèt. Mwen trayi depa m soti ayi de prezidan. Se te flatè. Si m te flatè m t ap ret lan gouvènman. E m gen fran pale. E youn nan bagay ke Jovenel mouri avè l. Li di se youn nan pi gwo betiz li te fè l te retire m. Ansyen ministre de la justice Mèt Lucmane Delille, gon grenn bagay m pa konn si Assad sonje ke w te evoke la nan ansanm eleman yo t ap konstwi pou abouti a revokasyon w e w te pwente du dwa a chèf kabinè prezidan nan moman an, n ap pale de Dorvil Dorvil Nahoum. Nahoum avèk premye minis a lepòk la ki se te Jouthe Joseph. E ou di yo te mete yon seri de artifis pou ke prezidan an kapab revoke w. E youn nan bagay ke nou pale sou li la a anpil se lis gras prezidansyèl la. Èske w panse ke kèlke pa ke lis sa a nèg yo te aranje yo yon fason la pou yo kapab Kòmsi mete non ladann epi pou di se ou menm ki mete l? Mwen pa ka met ladan, yon minis pa trete bagay sa, ki tèm nou met la? Kouman lis sa fèt? Se komisè gouvènman jere sa. Èske kabinè w èske kabinè w ka fè li jere Pa menm kabinè m monchè. Se pa ou te nan bagay sa menm ou pa t ladann? Se Milor, direktè afè jidisyè ki t okipe de sa nan ministè a avèk komisè gouvènman an. Minis pa gen anyen. Men èske w konnen se yon pratik? Non, nèg yo toujou fè sa. Èske w konnen se yon pratik chak fwa gen gras prezidansyèl Nèg fè kòb. Wi, m konnen. Nèg pwofite okazyon pou glise non moun pou fè kòb. M konnen, men malerezman se moun ki nan leta k fè l ankò. Malerezman. Men se toujou moun nan leta k toujou fè l. Pa gen pwoblèm. Men o wo nivo. Se sa k anmèdan an. Se o pli wo nivo l ye. Se ka pa gen pouvwa l pa ka fè sa non. A mwen m dakò avè w sa. Men se o pli wo nivo. Ou pa ta ka imajine yon bagay konsa Azad. Yon senp komisè gouvènman te ka deside pèmèt yon bagay, yon senp jij, li ede yon zanmi l eksetera, l fè sa pou li. Men lè yon nèg nan nivo sa, pou w antre nan yon bagay osi grav konsa, epi kounye a la ou bezwen sal repitasyon m, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. E monchè ou wè peyi sa, li difisil pou l chanje. Monchè peyi an pouri, peyi an pouri, peyi an kowonpi, peyi an pa bon, moun yo pa bon, moun yo mechan. Sa vle di ou panse ke 2 moun sa yo ta kapab yo menm. E pa yo 2 sèlman k ladan l, m ba w sa yo sèlman. Kèlke non de dilè de dwòg. Men se yo k ap jere l nan palè nasyonal mèt la. Vye bagay sal. Se yo k ap jere li. Kounye a pou yo akize w pou yo di a. Se li sa nan palè l soti mèt la. Kite m eksplike w. Li se nan palè l soti voye l nan ministè a. Se direktè afè judiciaire jere kesyon an. Non, non, ekoute, kòman l fèt? Lis la sot nan palè. Se nan palè yo voye lis la ba nou. Èske l ta sipoze fèt konsa? A, si yo di se gras prezidansyèl. Men pwosedi la, se nou k pou chache moun yo. Pwosedi pa ta dwe fèt konsa, men l fèt envès. Li pa ta sipoze fèt konsa. Men se sa k fè move zangi pase. E, non, pa bliye ke se yon pwosesis te gentan denklanche depi avan m te minis, pa bliye sa. M vin jwenn li. Ou konprann? M vin jwenn li. Mentnan, kòm lè y ap chèche w ap jwenn li kanmenm, ou konn sa m vin konprann Assad? Menm si m te pran dosye a pèsonèlman, m trete l kòm minis, alòske se pa minis la ki sipoze trete dosye a pèsonèlman, vi ke kantite travay pou minis fè, monchè, mesye t ap toujou fè sa yo fè a la. Paske sa k rive, m vin konprann m pran yon gwoup de mafya, m te ka mouri. Ou konn sa k sove m? Senserite m. Paske peyi an pouri, depi w pa lan gang lan ou p ap rete. Se kon. N ap fè yon ti pale de Natacha. Ke anpil moun konnen, ke anpil moun renmen. Natacha se yon atis aktyèlman la ki sòti yon mizik e mizik sa ap fè chemen l. Tout moun renmen mizik sa, tout moun ap chante, ap danse mizik sila. Men genyen anpil moun sou entènèt la ki ap choute sou Natacha, kòmsi nan sans yo ap choute sou Natacha a, se paske nou konnen egzakteman Natacha se yon gwo fanm. Alò nou konnen deja ki fòm Natacha genyen, men fòm li genyen an, anpil dèfwa li konn kijan pou l abiye tèt li. Paske si Natacha a pral soti la, li prale nan yon li prale nan yon fèt kèlkonk, li prale nan yon seremoni kèlkonk, li konnen egzakteman kisa pou l met sou li ansanm avèk fòm li genyen an pou l kapab byen kanpe nan sosyete a. Sa li menm, sa k pou li a, ba li l. E, m konn ap swiv Natacha, lè pa egzanp moun ap lapide l konsa, li toujou fò pou l kapab konbat ansanm avèk moun yo. E li toujou di, li se yon fanm vanyan. Li se yon fanm ki gen fanm nan fanm ni. E lè pa egzanp ou wè l ap pale vre se yon moun ki fè moun ri pandan l ap pale, oke. M panse ke se yon vrèman kalite ke Natacha genyen lakay li. Sa mwen menm mwen vin pale ansanm avèk nou jodi an, fòk Natacha li menm pa ta pran nan pwovokasyon sa ke li pran an. Gen de moun ki monte sou rezo a ki ap ri Natacha. Alò m pap fè pèsonalite, ou menm si tout fwa ou wè kiyès ki konn pale de Natacha, kiyès ki konn pale mal de Natacha, ou menm ou ka jis panse l, men mwen menm m pap fè pèsonalite. Lè pa egzanp ou menm ou se yon atis, fòk ou genyen tèt ou plase sou 2 zepòl ou. Si tout fwa ou pa gen tèt ou plase sou 2 zepòl ou, gen de bagay ou gen dwa pa rantre ladan yo. Paske yon atis gen yon lòt vi ke moun k ap gade w yo panse ou s on wobo, yo panse ou se yon moun ki pa ka reflechi menm jan ansanm avèk tout moun, yo panse ou s on moun ki pa ka fè bagay yo menm jan ansanm avèk tout moun, pandansetan se yon imen ou ye. Donk, kisa ou menm ou pral fè antanke yon atis pou pa pran nan pwovokasyon yo, se mete tèt ou sou 2 zepòl ou. Jodi a la, nou wè Natacha li menm li rantre Santo Domingo pou l kapab al refè kò li, m sezi bagay sa. Paske gen anpil jèn ki ap swiv Natacha e Natacha te toujou di konsa ke li p ap refè kò li. E se sa k fè l te motive pou l te kapab fè spò, pou l te kapab kase. Fòm Natacha, Natacha gen yon kòmsi kosto, èske w wè sa m di w la, tout ponyèt li, tout figi l, tout kou li, li s on fanm ki kosto, èske w wè sa m di w la. Lè w wè Natacha, ou wè l konsa, li kosto. Men, lè Natacha di konsa ke li pral retire vant li, èske w wè sa m di w la? Kòman Natacha pral rete? Hum? Di m kòman Natacha pral rete? Mwen menm k ap pale ansanm avèk ou la, m toujou ap gade Natacha. Èske w wè sa m di w la? Paske, dèfwa lè l ap pale, li toujou pote bon konsèy. Li toujou pote bon konsèy pou jenès la. Men, sa k fè m vin ansanm avèk ti videyo sa a, jounen jodi an nou wè jenès la li menm l ap degrengole. Paske tout sa ki pa bon, se li menm ki mache. Ou wè ou menm k ap fè yon bon bagay sou entènèt la, l ap pran tan pou yo wè ou. L ap pran anpil tan pou yo wè ou. Monchè, fò ta ekstra, ekstra, ekstravagan sou entènèt la pou yo ta wè ou. Si ou pa, si w ap fè bagay ki pozitif, yo p ap wè ou. Donk, Natacha li menm, li toujou ap pote konsèy sou entènèt la. Natacha ban m di w, si toutfwa w ap tande videyo sa, ou wè sa w fè a, anpil fwa w avan w dòmi, ou reflechi anpil. Ou reflechi anpil, anpil pou fè sa w fè a. E w ap poze tèt ou kesyon, aprè sa, kòman ou pral ye? Paske, e sa li menm, lè pa egzanp ou wè yon moun al refè kò l, piga w panse l pa gen soufrans ladan l. Li gen anpil soufrans. Sitou ou se yon moun ki deja gwo. Kòman ou pral ye aprè? Fòk ou poze tèt ou kesyon, èske w ap ka simonte ansanm avèk jan ou pral ye? Pa bliye lè pa egzanp, se pa tout moun ki gen menm fòm. Gen de moun ki gen yon fòm se anlè yo ki pi gwo ke anba yo. Gen de moun ki gen yon fòm tou, se anba l ki pi gwo ke anlè l. Èske w wè? Lè pa egzanp, yon moun genyen yon fòm tankou Natacha, lè pa egzanp doktè a li menm, li pral refè l, li gen anpil travay ke li pral fè. Oke? M pa konnen egzakteman si Natacha li menm li pral mete tout grès yo nan dèyè l, ou di mwens si se silikòn li pral mete, paske gen sa tou. Aayy, gen sa tou. Antouka, Natacha pran nan pwovokasyon sou entènèt la pou l al refè kò l. E se pa sa l te di. Aktyèlman la, kiyès ki pral di jenès la yo pa sipoze al refè tete yo, yo pa sipoze al refè dèyè yo, yo pa sipoze al refè kò yo, ok, paske ou pa ka korije Bondye. Si tout fwa ou twouve ou twò gwo, ou sipoze redwi nan sa w konn manje. Ou sipoze fè spò, ou sipoze mete w nan yon pozisyon pou kapab kase. Èske w wè sa m di w la? Epi fè spò. Konsa, ou kapab bon. Men lè pa egzanp, ou bay jenès la yon konsèy konsa, kòmsi fè yo wè al refè kò a pa anyen, sa li menm li pa bon. Paske nou deja gen yon nou deja gen yon jenès ki ap degrengole, medam yo se sèlman sa yo fè kounye a la se refè kò yo. Èske w wè sa m di w la? Refè tete yo, mete yon plastik nan tete yo, dèfwa yo mete plastik la nan dèyè yo, ok. Dèfwa yo menm mouri nan sal operasyon. Donk, m panse ke lè pa egzanp sou entènèt la y ap joure w, y ap di w gen fòm krapo, y ap di w ou sesi, ou sela ba, m panse ke se djanm ou t ap mete kò w, djanm ou t ap ranmase kouraj ou ak de bra, paske fòm ou genyen an se Bondye ki ba ou l. Èske w wè sa m di w la? Jounen jodi a ou al fè yon bagay ke demen si Dye ve ou kapab regrèt, ou poko konnen kòman fòm nan pral ye, paske ou gen yon fòm ki pwòp a ou menm, èske w wè sa m di w la, ke anlè w pi gwo ke anba w, ou sipoze aksepte l, ou pa sipoze kite moun ap fè w fè tenten. Ou pa sipoze kite moun fè w kouri rantre Sendomeng pou vin pou vin koupe kò w pou kapab gen yon bèl fòm, sa li menm, ou manke kwè nan tèt ou. Chak moun ki ap gade m la, m pa vin fè videyo sa a pou vin joure, paske ou pral joure pou Natacha, mwen menm m pa rayi Natacha. Mwen jis fè w konnen ou menm, si tout fwa ou santi ou pa konfòtab, toujou mete nan tèt ou se konsa Bondye te voye w. Si l te bezwen ou te gen yon fòm koka, li t ap jis ba ou l, paske kreyon an se nan men l li te ye li t ap trase w pou l te mete w sou tè a. Èske w wè sa m di w la? Ebyen, Si w pa t fèt ansanm avèk fòm koka a, reziye w ansanm avè l kounye a la w al korije Bondye. Ou di Bondye jan jan l fò la l pa sipoze fè l konsa a. Men men kòman pou m te ye? Ou jis korije Bondye. Donk, m pa konnen ki nivo lafwa w, èske w wè sa m di w la, m pa konnen bagay sa a. Men la sèl choz m ka pote yon konsèy sou sa, jenès la k ap degrengole, k ap depafini kounye a la, An pakèt medam se sak nan tèt yo depi yo fin fè yon pitit 2 pitit se al refè tete yo pou yo fè yon gason plezi, pou yo fè photoshoot plezi, pou yo mete yon fòm koka, pou yo mete yon silikòn, pou yo mete yon grès nan dèyè yo. E lè pa egzanp wal fè bagay la ou ka pèdi lavi w, monchè fòk jenès sa li menm li repanse bagay yo. Jenès sa pa kab degrengole konsa, li pa bon konsa. Alò mezanmi se ti konsèy sa mwen te pote pou nou paske Natacha li menm jodi a li al refè kòl ke anpil moun te kwè nan li, ke anpil moun pat menm panse si Natacha tap fè yon bagay konsa, li jis pran nan pwovokasyon sou entènèt la kote moun ap jourel sou fòm ni, li pa plase tèt li sou 2 zepòl li poul surmonte ansanm avèk bagay yo, monchè ou wè fòm Natacha a li konn abiye. Li konn abiye e sesi gen de lè l boure l pou l fè moun ri. Sa vle di ou wè li menm i te ka i te ka fè tèt li kòm yon plezi bay moun yo epi moun yo t ap kite l anpè. Sèlman sa ou konnen w ap fè spò pou kapab rete an sante. W ap kòmsi byen manje, byen bwè pou nouri tèt ou, epi lapè. Epi ou t ap gade ou wè tout moun ba w vag. Moun ki konn ap joure w yo, yo t ap ba w vag. Paske yo pa t ap ka rete fè vi yo pou yo ap anmède w sou entènèt la. Kounye a la, w ap kriye, ou sesi, ou se lòt bò, kounye a la ou antre nan Sendomeng, ou vin fè kò w rapid rapid, sa li menm se nan presyon entènèt la ou pran, ou pat sipoze sa paske mwen menm m konnen se yon fanm vanyan Natacha ye, Natacha pat sipoze pran nan pwovokasyon sa paske ou se yon modèl pou moun sou entènèt la, jan ou konn ap pale, jan ou konn ap bay konsèy, moun, medam TikTok yo tèlman entèprete w, sa vle di, jodi a la, èske lè ou fin refè kò w, ki konsèy ou pral bay jenès la? Èske w wè sa m di w la? Èske w ka al di yo pou yo kapab kenbe kò yo e fè spò? Kounye a la, yo pral di konsa, a Natacha ki te konsa, Natacha refè kò l, mwen menm m pral refè kò m. E deja, anpil moun mouri nan refè kò. Èske w wè sa m di w la? Yo pa pral pibliye sa. Yo pa pral pibliye l. Men, medam, se sa m te ka di nou pa pran nan pwovokasyon lè pa egzanp ou wè ou gen yon fòm jan Bondye voye w la se konsa pou w rete fè spò. Dosye dola 50 lan ameriken pral pouswiv Martelly. Nou konnen se Martelly li menm ki te vini ansanm avèk bagay sa sou pouvwa a. E lè pa egzanp w ap fè yon transfè ou peye yon dola 50. E si tout fwa w pa peye l, moun ki ap resevwa kòb la, li peye dola 50 lan. Mezanmi bagay sa se yon rin li ye pou ayisyen dola 50 sa moun yo fè lajan sou dola 50 sa mezanmi ebyen jounen jodi an ou janm tande Martelly bay yon rapò de bagay sa ebyen ameriken pral pouswiv Martelly nan istwa sa bon m pap tèlman pale sou li banm kite w tande l kèk ti detay ansanm avèk Luckson Sainvil ann tande ansanm. Pwosesis la te kòmanse nan lane 2018, lè plizyè konpatriyòt ayisyen pami yo Odilon Celestin, Widimer Romelien, Goldy Lamothe Alexandre ak Vincent Marazita te deside atake nan lajistis 3 ansyen prezidan ayisyen ak divès konpayi transfè lajan ak konpayi telefòn. Nan plent sa a, yo akize Michel Martelly, Joslèm Privert ak Jovenel Moïse poutèt yo ta fè magouy pou rive fikse pri apèl telefòn ak transfè lajan yo nan lide pou te finanse sa yo rele Fon Nasyonal pou Edikasyon an, FNE. Ayisyen ki pote plent yo fè konnen pa t janm gen koze pwogram edikasyon konsa ki te janm kreye oubyen egzekite ann Ayiti. Rodney Hostin, avoka akizatè yo deklare bay jounal Haitian Times nan lane 2019, swa yon lane aprè plent lan fin depoze, ke pa t janm gen afè sibvansyon vre e li di li t ap eseye konprann kote lajan sa pase. Pwogram sibvansyon sa ki te anonse an 2010 te dwe finanse atravè yon taks on dola 50 y ap pran sou transfè lajan ak yon lòt taks 5 santim sou chak apèl telefòn entènasyonal. Nan plent sa, sitwayen ayisyen yo lonje dwèt yo tou sou konpayi tankou Western Union, Unibank, Camtransfer, Digicel ak Natcom. Antrepriz sa yo akize davwa yo ta patisipe nan gwo tonton magouy sa ki te gen pou objektif fikse tarif taks pou transfè lajan ak apèl telefòn ant Ayiti ak peyi letranje. Selon moun ki pote plent yo, Michel Martelly ta aranje l pou l jwenn yon akò epi fikse yon pri ki men wotè avèk antrepriz sa yo avan menm li te vin prezidan an 2011. Fason pou akò sa te aplike, se te nan kad yon arete prezidansyèl epi 2 sikilè Bank Santral ke Martelly ta pibliye aprè li fin pran fonksyon kòm chèf leta. Dekrè prezidansyèl la te fikse yon pri global pou tout apèl entènasyonal k ap rantre sou telefòn a 0,23 dola ameriken pou chak minit, sa vle di 23 santim, epi egzije pou 0,05 dola US nan kòb sa, sa vle di 5 santim, al jwenn gouvènman ayisyen an. Dekrè sa te prevwa tou pou ajoute yon frè on dola 50 sou tout manje ak lajan dyaspora ap voye ann Ayiti ki soti nan sèten peyi spesyalman Ozetazini. Nan plent lan, sitwayen ayisyen sa yo presize chak antite ki konsène nan kad pwogram sa te pran yon pati nan lajan an olye yo te transfere montan total la nan trezò piblik ayisyen. Martelly ak lòt prezidan ki vin aprè l yo, n ap pale de Joslèm Privè ak Jovenel Moïse, pandan manda yo chak, te pwofite tou de lajan sa pou regle zafè pèsonèl yo, se sa ki di nan plent lan. Yo site non chantè Sweet Micky a kòm moun ki ta itilize kòb taks transfè lajan dyaspora a pou achte yon kay bò lanmè. Atravè aksyon jidisyè sa a, sitwayen sa yo k ap viv Etazini di yo vle gen yon lide sou kantite lajan ki te ranmase tout bon vre epi ki kote kòb sa depanse. Pa t janm gen yon pwogram edikasyon gratis pou timoun ann Ayiti vre. Nou pral mande tribinal la pou anpeche moun sa yo kontinye ranmase lajan nan non pèp ayisyen an, deklarasyon Rodney Hostin, avoka moun ki pote plent yo, nan kad yon entèvyou li bay jounal Haitian Times. Yon seri akizasyon lajistis amerikèn pran oserye e yo te deside lanse yon pwosè. Men nan lane 2021, swa 3 zan aprè plent lan fin depoze, gen yon tribinal rejyonal ki te voye jete tout sa sitwayen ayisyen sa yo te mete nan dokiman yo a, akoz selon sa yo di, tribinal ameriken pa ka panche sou yon bagay ki pase nan yon lòt peyi. Jedi 31 mas pase a, swa anviwon 4 lane aprè, gen 3 jij nan lakou dapèl Etazini, nan zòn Manhattan, ki ranvèse desizyon ki te pran pou voye jete akizasyon ayisyen yo e yo mande pou pwosè a kontinye fè wout li kòmsadwa. Nan desizyon sa ki gen 29 paj, jij yo deside pou konpayi transfè ak konpayi telefòn k ap opere ann Ayiti yo epi ansyen prezidan ki site nan dosye sa pou reponn kesyon lajistis Ozetazini. Selon jounal Asian Times, desizyon sa di tou, sitwayen ayisyen yo ka toujou depoze yon plent jan lalwa amerikèn mande sa. 3 jij yo anile premye desizyon ki te pran avan an e mande tribinal la pou regade 15 bagay ki fonde moun ki pote plent yo reklame nan kad pwosedi ki te deja lanse sou dosye a. Pou kounya, plenyan yo ap tann lòt enstriksyon tribinal la ap gen pou l fè men tou, y ap tann nenpòt lè lajistis amerikèn ta bezwen lòt dokiman anplis pou yo ka pote ba yo epi ranfòse akizasyon yo. N ap fè konnen nan kad pwosè sa a, avoka ki reprezante konpayi Unitransfer ak Unibank yo se mèt Perlman, Bahandas ak kabinè Yevoli and Albright epi mèt Stinson. Konpayi Natcom li menm, se avoka Max Jean Louis nan New York ki reprezante l, Western Union se kabinè Fishkin Locks LLP, tandiske Digicel genyen kòm defansè kabinè Davis Polk and Wardwell LLP. Pou gouvènman ayisyen an ansanm ak ansyen chèf leta yo, se kabinè Madsen k ap plede pou yo. Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil. Ayiti ensekirite, bandi yo menm yo pran plezi yo pou yo kapab mete inifòm lapolis sou yo. Ayè, lapolis arete 4 prezime bandi mèzami ki te genyen pakèt inifòm udmo nan machin yo, yo ap sikile nòmalman e lapolis mete lapat sou yo. Jounen jodi an la gen anpil moun ki kidnape se yon polisye yo wè k parèt devan yo. Se yon moun ki abiye an udmo yo wè ki pase devan yo ki vin e kidnape yo. Yo toujou di konsa ke se polisye ki fè l. Fòk enstitisyon sa a konn egzakteman kisa l ap fè pou non enstitisyon sa a kapab lave. Dimwens fòk yo fè yon lòt fason. Yo te di konsa ke yo pa vle polisye yo mete kagoul. Men gen de operasyon polisye a ye, èske l ka kite figi l lib konsa? M pa kwè sa. Fòk polis nasyonal li menm kapab repanse sou sa paske m pa kwè yon polisye gen de kote l ap rantre, m pa kwè li ka kite l lib konsa pou yo kapab wè vizaj li pou y al touye l toutalè. Èske nou konnen kòman bagay yo ye nan peyi Dayiti? Donk mezanmi bagay yo vrèman grav pou wè pou bandi ap genyen tout kalite inifòm lapolis nan machin yo, yo gen udmo, yo gen tout kalite kò yo nèt. Fòk sa li menm a repanse. Ebyen mezanmi se konsa nou te pote videyo sa pou ou, nou espere ke ou te gade l, ou te pataje l nan 5 a 10 gwoup Facebook, ou te envite yon zanmi, yon fanmi sou chanèl la pou kapab fè nou avanse. Mèsi mèsi babay bizou pòte nou byen.